Bonswa, papa. Bonswa, pitit mwen. M t ap poze kèk kesyon pou m ka konn plis de nou, tou sa, e orijin nou, tou sa. M t ap poze yon kesyon tou, si sa pa t ap twò deranje w. Non, pa gen pwoblèm non, ou ka poze yon kesyon. Ok. E poukisa nou chwazi rele gran sè m nan Florence? Florence, Florence, Florence. Mwen ak manman m te ap fè yon vwayaj ann Itali, epi nou te nan vil Florence. Epi se la, ah, nou te pase yon bèl moman. E se la nou te bay nesans avèk gran sè la. Epi nou te di, bon, n ap tou rele Florence. Ooh, kounya m gon sijè m trip sou li, sa twò fòkè. Bon non te manke rele anlè do kay. M pa sonje si se anlè do kay oubyen anba latant. Kisa? Anfèt, mwen ak manman m pa t tonbe dakò, li te sispann sispann avè m bagay sa. Non! Non! Ba yon pitit anlè yon do kay anba yon lapli, sa a sa bon.